Hello, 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 bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Pa bliye nou sou TVSPS Haiti, jodi a m pral moutre nou kòman nou kapab fè pou nou kapab ale rechaje kont TikTok nou, pou nou kapab mete kado sou TikTok nou. Premyèman, nou prale nan Play Store, lè nou rive nan Play Store, nou prale nan ba de rechèch lan la. Bon, m eseye mete ti kadran sa yon kote. Ok, n ap make VPN, VPN Super. Kòm nou gentan wè pa m nan gentan afiche la, nou pran VPN Super. Ok, VPN Super. Nou desann, nou kontwole 1, 2, 3, 4. Nou wè sa ki make VPN Super 2023. Nou kwoche sou VPN Super 2023, ok. E la se li menm, VPN Super 2023. Kòm mwen menm m gentan ap sèvi avè l, n ap ouvri VPN nan la. Ok, nou fin ouvri l. An nou kontinye la, l ap ouvri konsa. Lè nou fin ouvri VPN Super Illimited lan, nou kite l fè yon ti tan, l ap ouvri, ok. Imedyatman l fin ouvri, se li menm ki pral ba w aksè pou w kapab chwazi yon peyi ki nòmal ou menm ki Ayiti, ou kapab rechaje sou li. Kèlkeswa peyi ou ye, ou kapab itilize VPN Super. Ale sou Play Store, jan nou wè m sot sou Play Store a la, li toujou ap mache. Lè ou fin download li, se konsa l ap mache, ok. Yn fwa ke ou fin download li, kite l fin download, l ap pran ti tan. N ap wè la, li pa m nan, li moute sou Etazini. Ok, n ap wè l ba nou yon gwo wonn nan mitan an ki make se konekte. Nou pa pran l, nou pran ti flèch ki nan drapo a la, nou tape sou drapo a, epi w ap wè l ba ou, ou pral chwazi peyi ke ou vle a. L ap ba ou plizyè peyi. Kounya, pou ou menm ki Ayiti, ou menm ki nenpòt kote, si e pa Etazini, si ou menm ou Ayiti ou ta vle fè bagay lan pi byen, ale kote ki make Brezil lan, men Brezil, w ap pran Brezil, yn fwa ke ou fin pran Brezil, gen yon piblisite ki moute, gen yon piblisite ki moute, bon m eseye voye piblisite ale, eskize mwen, nou konnen deja bagay yo se piblisite yo ye, gen yon piblisite ki moute, m inyore piblisite a, ok. Ok, yn fwa ke m inyore piblisite a, kòm mwen te gentan chwazi Brezil, ou menm ou pral chwazi Brezil epi w ap wè Brezil 2 parèt. Brezil 2, se konsa. Men VPN mwen gentan ap mache la, kounya m pral eseye rechaje. Ok, m pral eseye rechaje. Imedyatman pou rechaje kounya la, ou ale ou ekri TikTok recharge, ou ale sou Google, ou ekri TikTok recharge. Ok, TikTok, e ann ale, TikTok recharge. TikTok recharge, kòm pa m nan gentan ekri, n ap wè la, ou ekri TikTok recharge. Yn fwa ke ou fin ekri TikTok recharge, ou prale w ap desann, w ap wè kote l ba ou plizyè lòt aktivite, li ba ou TikTok for business, li ba ou TikTok business, ou konprann, ou pa pran business lan, ou desann, la li ba ou TikTok coin recharge. Ou pran TikTok coin recharge lan, la ou klike sou li. Li kòmanse mache, l ap mache, l ap mache. Yn fwa ke l ap mache, ou kapab swiv pwosesis yo pandan l ap mache a, ok. La li kòmanse mache. La mwen menm, m te gentan konekte, w ap wè si ou poko konekte, kote nou wè TVSPS Haiti a ye a, se la w ap konekte, w ap wè l make dekoneksyon. Pou m dekonekte l, l ap mande pou m dekonekte l oubyen pou m rekonekte l. Ou prale kote ki gen ti sin sa, m ap fè yon flèch pou m moutre nou. N ap tape l, ou kapab rechaje apati de 3 dola, ou ka rechaje pou 18 dola, e jiska 939 dola. Ok, ou ka rechaje jiska 939 dola. E li plis toujou. Lè ke ou rive la, w ap mete, w ap tape ti tonton an, w ap wè ti tonton an ap moute senp, paske ou poko konekte kont ou an. Yo pral voye yon kòd ba ou sou email ou, oubyen sou nimewo telefòn ou te kreye TikTok ou a. Kòm mwen menm m te gentan rechaje. Pou w rechaje kounye a, si se avèk kat de kredi, y ap ba w kote pou w antre nimewo kat ou, e y ap ba w kote pou w antre kat lan nòmalman. Men si se avèk kado ke w genyen, avèk pyès ou genyen yo, w ap tape pati sa nòmalman, ok. W ap tape pati ki make échange contre des pièces, ok. Échange contre des pièces, solde cadeau. Padon, solde cadeau live, ok. Men ni la, m tape l. Yn fwa ke m fin tape l, yo ban mwen la pou m ka achte 100 pou 1 dola, yo ban mwen achte 500 pou 5 dola, pou 102 dola yo ka ban m 10231. Kòm etan done ke m gentan genyen deja, m ap achte pou 5 dola pou m ka jwenn 500 ankò, m gentan genyen. Vwala, yo di m konsa terminer l'échange contre 500 pièces. Ok, yo di m pou m ka achte pou 5 dola la, m klike m fè terminer. Vwala, m gentan achte l la. Ok, m gentan achte l la. Kounye a yo ban mwen l, yo di m anrejistre, m tounen dèyè. Pandan w tounen dèyè, w ale sou TikTok ou an, ou tape TikTok lan. Yn fwa ke ou fin tape TikTok lan, ou kite l fè yon ti mache. Ban m ale la pou m wè. Bon m ale la pou nou wè. Sa se sou kont mwen an pral moute la. M pral moute sou kont mwen an. Vwala m sou kont lan, epi ou tape la, ou tape 3 ti ba sa ki anlè kont lan, ou tape paramèt. Lè ou fin tape paramèt, ou ale nan solde. Solde pou al kontwole balans ou e pou al kontwole konbyen pyès ke ou genyen. Ok, ou kontinye kite l fon ti mache paske l ap pran ti tan, nou konnen se a entènèt n ap fè li. Yn fwa ke ou fin rechaje, w ap wè m genyen 599 la. M te gentan gen 99, yo ban m 500, fè 599. M te gen 100 konbyen dola, nou ap wè m rete 97.31 dola. Se konsa pou rechaje kont ou. E ou menm ki bezwen fè retrè pou retire kòb ou tou, ou kapab tape sou kòb lan. Ou kapab ale nan revenu de cadeau. Sonje m te gen yon videyo konsa, ou kapab retire kòb ki sou TikTok nou. Mèsi, se te TVSPS Haiti. M ap mande nou abòne avè m pou nou ka jwenn tout videyo. Kite nan kòmantè a tout sa ke nou ta vle pou m ede nou fè. Mèsi anpil, randevou nan yon lòt videyo. Abòne, rete konekte pou ka jwenn tout videyo nou yo.